Byenvni sou Aktivida, medam e mesye. E jodi a, mwen trè kontan avèk nou ankò yon fwa pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, byen rapid m pral pale sou aparans. Kisa aparans lan ye? Kote nou jwenn a mo aparans lan? Ban m di nou ke aparans se sa nou ka wè, oubyen sa nou panse, men se pa sa li ye. Nou panse yon bagay, sa se nan panse nou, men se pa sa li ye. Sa se aparans. E pandan videyo ap dewoule, ou pral dekouvri sa k rele le jugement. Depi w wè aparans, w ap wè pral genyen jijman. Pou m pa pale egzakteman de jijman, m kòmanse avèk aparans. Trè rapid. Aparans lan souvan, ban m ba w egzanp ki trè rapid. Gen yon ilistrasyon ki souvan montre yon lou ki abiye avèk yon po mouton sou li. Lè w gade, ou wè yon mouton. Sa se sa ou menm ou wè, se sa ki frape rega w. Ou wè yon mouton. Men odedan, gen yon lou ki kache. Sa se aparans. Si w ap pote yon jijman sou li, ou ta wè l fè yon aksyon, w ap di a lou sa, e w ap di ti mouton sa, li pa yon ti mouton vre, li se yon lou. Gade aksyon l fè. Men, odedan li se yon lou. Jounen jodi a, pou anpil rezon m te di nou deja, nan videyo m gen pou m fè yo, m p ap twò fokis sou yon, m p ap twò fokis sou yon relijyon an espesyal. M pa ret sou relijyon ankò. Ou konn pou ki rezon? Relijyon divize moun twòp. Fò m klè avè nou. Relijyon divize moun. Rezon k fè m di w relijyon divize moun, n ap wè deyò a, pifò moun ki nan pwoblèm yo, pifò moun ki ènmi yo, se relijyon ki koz yo ènmi. Petèt m gon videyo m pa monte, m pa konnen pou ki rezon k fè m pa monte l, but m te pale sou sa. M te pale un petit peu sou divizyon ke relijyon koze. Kiyès w ap swiv? M pa bezwen konn ki moun w ap swiv. M pa bezwen konnen si w ap swiv Bouda, si w ap swiv tèt, si w ap swiv, kèlkeswa sa w ap swiv la, m pa bezwen konnen w ap swiv Kris. Moun antanke moun a moun, nou se frè. Te Mexico kòman anpil nan nou antre nan erè pa fason nou entèprete Labib la. Ki fè ke nou pral tonbe sou sa k rele aparans lan. Nou entèprete Labib nan fason ki fè nou plezi. Pa egzanp, yon moun al legliz jodi a, li rive li jwenn yon pastè ap preche. Li pa renmen doktrin l ap bay la, li ale li menm, li fè legliz pa l, li mete doktrin pa l. Ka gen doktrin ki sanble a sa pastè t ap di a, men toujou gen menm doktrin. Anpil dèfwa moun sa yo se pa moun ki metrize, se pa moun ki kretyen vre, se pa moun ki te aple vre jan yo konn di l la. But, men se yo k ap ba w mesaj. Aparamman ou wè se yon pastè, aparamman ou wè se yon kretyen, men anpil nan yo pa kretyen. M fè anpil eksperyans legliz, m fè anpil eksperyans nan ministè, anpil moun konn sa. Si w ap swiv videyo yo, w ap wè kòman m te kòmanse avèk videyo yo, epi w ap wè au fil du temps, m vin ap chanje yo. Au fur et à mesure m ap konprann plis bagay, m ap chanje sistèm videyo m yo. A vle di, m pa melanje bagay yo. Mwen fè l nan yon fason evolisyonè. Sètadi, m ap evolisyone ide yo, m ap evolisyone sistèm yo, m ap evolisyone plis bagay. Paske m gen odyans, mwen dwe jere odyans lan. Èske w konprann sa m vle di w? Sistèm relijye jodi a, li toutafe diferan de sa l ta dwe ye. Bon eksplike w sa Bib la di. Bib la di ke moun ki bò kote w la, li se frè w. Li pa bezwen konnen ki tip de moun li ye, li se frè w. Li ka yon ougan, li ka yon boudis, li ka yon nenpòt, li ka nenpòt lòt sa l ta ye a, nan nenpòt lòt sèk li apateni oubyen nan nenpòt lòt relijyon li apateni. Men li se frè w. San zeksepsyon, li se frè w. Men ou menm, difè ke li nan yon relijyon ki pa menm jan avè w, li gon koutim, li gon kilti ki pa menm jan avè w, ou pa pran l kòm frè. M ta plis di ke ou pran l kòm yon ènmi. Kòman l fè ènmi w? Anpil defwa ou pa menm konn moun nan menm. Moun ki ènmi w lan ou pa konnen l. Ou ènmi moun nan jis paske moun nan pa abiye menm jan avè w. Jodi a mwen vini, m konn abitye a ti chemiz, men m met on mayo. Aparamman gen pou moun, non misye pa kretyen paske l met on mayo. Te m wè, m te gon chapo la. Met on chapo epi m vin ap pale w de levanjil oubyen m vin ap pale w de relijyon, m vin ap pale w de yon seri de bagay ki gen rapò avèk Dye. W ap di, misye met on chapo, ou prèske pa wè zye l, li pa yon kretyen. Se sa aparans lan, se sa k aparans lan. Aparaman m sanble yon bandi, aparaman m sanble yon delenkan. Men m ap vin pale de bagay ki gen pou wè avèk Labib oubyen avèk Dye, la religion, la théologie, etc. Pou ou m pa yon kretyen. Bon, m ap retire chapo a paske m pa t avè l. E pa pou ou tou m te mete l, an ka ou t ap jije m. M pral di w jodi a, sispann jije selon sa ou wè. Pa jije yon moun sou jès li, sou sa l ap di, jije yon moun sou aksyon l plis. Anpil fwa sa moun nan di a, se pa sa l ye. Dèfwa pawòl la li reflete sa moun nan ye enteryèman, men se pa nan tout okazyon. Bon m eksplike w. Yon nèg k ap vin, yon ougan k ap preche levanjil. Yon ougan, se yon bon ougan. L ap sèvi, l ap sèvi, gade, gwo dyab lakay li. Tout moun bò lakay li konnen li se yon ougan k ap sèvi gwo dyab. Men yon bon jou, li abiye l, li mete bon ti chemiz sou li. Dayè yon ougan, anpil ougan yo senp, petèt ougan modèn kounye a yo, gen anpil ladan yo, e pa ougan modèn, gen anpil ougan ki dread. Te toujou konn gen ougan dread, men de nos jours, jwenn anpil ougan ki dread. Imajine w yon ougan, e ti cheve l byen fèt, ti chemiz li sou li, ti pantalon twal li sou li, li achte yon bib, menm jan ak tout moun, epi l al legliz. Pandan l fè yon jou, de twa jou l al legliz, li prezante tèt li kòm yon pastè. Ankenn moun pa konnen l nan zòn nan, yo pa konn si se ougan li ye, men li prezante tèt li kòm yon pastè. Yo ba l mikwo a, swa yo tou ba li l pou preche, paske gen legliz ki konsa, yo pa menm bezwen konn moun nan menm, yo pa bezwen konn kiyès moun nan ye, men li ba l preche. E n twouve ke moun sa ap preche nan yon dimansyon kote ke w santi w ap beni, paske l ap ba w menm pawòl a pastè a, epi w santi w ap beni. Aparaman, sa l te ye pou ou? Yon pastè, paske l prezante tèt li kòm yon pastè, men l se yon ougan. Ba yo se aparans yo ye. Kiyès w ap sèvi? Kote w kanpe? Kiyès ou renmen? Kiyès ou rayi? M ap di w sispann jije moun. Ou pa dwe ap jije. Ou jije yon moun paske ou panse. Ou konprann? Se konplèks sa ki fè w ap jije yon lòt. Ou panse ke ou mye plase ke li. Ou panse ke ou vo ke moun sa. Ou panse ke ou plis pase l. Sa se nan tèt ou li ye. Se sa w panse. Se la a aparans lan pral mete w nan kouri. Ou pote jijman paske w ap, ou, aparaman moun sa pa moun devan ou. M pral di w anpil fwa, ou plis pa moun wi ke moun ou pran ki pa moun nan. E la ou nan kouri a. Ou konn plis pa moun ke moun w ap jije a, ou plis pa moun pase l, ou plis pa anyen devan l. Men vi ke, ou konprann, ou ka gen de twa dola nan pòch ou, ou sanse, ou panse ke ou nan wot dimansyon, nan wot klas, li menm li nan fon an, li menm anba a. Non, frè. Ou pa konn moun nan, ou jije paske ou panse. Sispann jije, e sa k fè nou pa ka, e sa k fè gen tout separasyon sa yo dan lemonn. Relijyon met on pakèt separasyon. Yon relijyon kanpe l di w mwen menm mwen se limyè, ou menm ou se fènwa. Men n ap sèvi yon sèl Dye. Si w jwe nou gen menm Bib. Kote w prale? Kiyès w ap sèvi? Apati de jodi a, kòm m te di l deja nan yon videyo, petèt m pa t moute videyo a, pa oubli, m pa konnen, oubyen fot de tan, m pa nan relijyon a moun. Advantis la se frè m, Pannkotis la se frè m, Kò de Kris la se frè m. Nou tout se moun nou ye. Men se nou, pa inyorans nou, nou panse nou youn mye ke lòt, youn meyè ke lòt, youn pi bon ke lòt. Pa gen nou youn non ki pi bon ke lòt. Nou tout se efò n ap fè. Ou konn kote w pral wè w pa t anyen, se lè w lage w nan 6 mèt anba tè. Nan 6 mèt sa a, kote yo fouye w la la, ou pa anyen. Ou konn sa k pral moutre w ke w pa anyen? Youn nan bèt ki pi piti sou tè a, foumi. Alò li pa pi piti non, m di youn nan bèt ki pi piti. Li pral manje tout tou je w pou l pwouve w ke w pa anyen. Epi vè pral fè rès la. Vè pral devore w. Foumi ap kòmanse l, vè ap fini l. Ou pa anyen, imajine yon ti foumi ap manje tout tou je w, kisa w ye? Men lè w t ap mache, ou panse w te yon bagay serye, ou ka sesi, ou ka sela, ou ka fann moun, ou ka rache, ou pa anyen non frè. Ou konn sa k fè w moun sèlman? Souf ou gen w ap respire a. Sispann jije moun pa rapò a sa y ap mete. Kretyen an, dèfwa ou wè yon kretyen, dèfwa ou wè moun nan yon pantalon twal, yon chemiz sou li, ou di l se yon kretyen. Men lè w ta tonbe sou yon bon kretyen avèk yon djin sou li, gwo mayo sou li, kepi nan tèt li, w ap di, sa pa yon kretyen, sa se yon vagabon. Nou pa pral ankenn kote. M pral eksplike w kote anpil nan nou nou inyoran ankò. Alò ekskize m, a tout moun, se anpil nan nou. Mwen kwaze avèk yon kretyen, lè misye vini, misye, men l pa vin anfòm ti chemiz, pantalon twal, paske l t al travay. Aparaman, m te ka di l pa yon kretyen, men sa pa make sou kò. L'habit ne fait pas l'imam, l'habit ne fait pas le moine. Epi lè l vini, m wè l kòmanse ap fredone yon ti chante. Men se yon chante levanjil li ye, aparaman. Se yon chante levanjil l ap fredone a. Epi lè l chita, m jis ap gade l. Epi l gade m tou. Jou sa a, m te avèk yon pantalon jeans, avèk yon chemiz manch rekase. Men li wè m, aparaman, li wè m sanble yon kretyen. Li rapwoche m, li di, Ki legliz ou pèsevere? M pa kwè reponn li, m poze l menm kesyon an tou. M retounen kesyon an sou li. M di, Ki legliz ou menm ou pèsevere? Li di, A, m pèsevere nan legliz anlè a la. Li te eksplike m ki kote, m wè ki kote, m konn legliz la. Oparavan, e pa t legliz ki te la, se te yon lekòl lang ki te la. Ansenye moun espanyòl, fransè, anglè. Men se la, yo pran yon espas, yo fè yon asanble kote pou moun al legliz. Yon legliz. Epi nan pale, nan pale, bon, li pale anpil, li t ap pale, bon, sa pa t twò enterese m paske se pa t konvèsasyon pa m. Epi mwen, mwen rale yon ti speaker m te genyen, m mete yon mizik sou li, yon Bluetooth, speaker pa Bluetooth, wireless, m mete yon mizik sou li. Epi m rale speaker a, m mete yon mizik. Yo, mwen vin kote w pou m remèsye w pou tout sa w fè e sa w ap kontinye fè. Menm jan ak tout moun mwen peche e m konnen mwen pa pafè. Ènmi m yo kouche e leve sou do m nan pale mal. Y ap di bagay mwen pa janm fè antanke moun mwen fè erè, wi mwen fè erè. Bi priyè m jodi a papa se konnen kote fè nwa sa sòti. Lè misye tande rap la, misye di, oh, m panse yon kretyen misye te ye wi. Pandan m annik mete rap la, li di l panse m te yon kretyen. Pou ki rezon? Paske selon li menm, selon konpreyansyon l, selon jijman pa l, selon aparans tou ke li, konprann, li panse ke rap se mizik dyab. Li di ni rap, ni konpa, tout se mizik rap. E, dizon, tout se mizik dyab. Ni rap, ni konpa, tout se mizik dyab. M te yon jan sipri, paske jan mesye a te vini an, paske m panse ke antanke kretyen, dayè depi se kretyen ou ye, ou si, e pa sèlman kretyen, li se yon dirijan tou legliz. Daprè sa l t ap eksplike, li se yon predikatè. Li gen 1 an depi ke li se yon predikatè. Anpil nan nou, nou tèlman inyoran, nou rive nan yon legliz, nou jwenn inyoran parèy nou ki pa gen anyen pou yo fè, epi yo pran nou, yo mete nou nan yon lòt nivo, yo ban nou grad tout bagay. Yon predikatè, ou sipoze se yon moun ki gen jijman. Ou panse anvan w pale. E ou panse pozitif anvan w pale negativman. Ou pa ka vin di yon grimas pandan w fin panse pozitivman. Sa ou pa genyen ou pa ka bay li. Sa w bay la, se li ke ou genyen. Mouche a twouve ke m ap tande mizik satan. Li pa tande konpa non plis. Li pa tande konpa. Se oke. Men m pa twò fè diskisyon avè l paske, ou konprann, gon jan w wè moun nan kòmanse yon konvèsasyon, ou wè l kòmanse yon tèm, bagay sa yo, ou wè l kòmanse yon topic, whatever sa l ap kòmanse a, ou pa foure kò w paske nivo yo pa menm nan yon sans. Petèt li ka pi wo nivo pase m, aparaman. M di, enben oke, men m pa dakò. M pa diskite, men m pa dakò. M kontinye ap travay, paske travay m te vin travay. Men li pèsiste pou m ka bay yon repons. M di, frè, legliz ou a, lè w ap fè louwanj, louwanj yon ti jan cho pou kèk moun, pandanstan anpil fwa, louwanj lan konn trankil. Men, majorite fwa yo, louwanj lan cho. M di louwanj ki cho yo, sou ki ritm mizik yo jwe l? Sou ki ritm? Sou ki ritm yo jwe mizik sa yo? Louwanj yo sitou. Pa konnen. Ay di, pou l montre m ke konpa se tèlman mizik dyab, yo pa jwe mizik, yo pa jwe konpa legliz yo. Men sou rit konpa ou ta, ou ap jwe louwanj yo. Anpil fwa se ap chante, se son rit hip hop, se son rit R&B l ap chante. Men l tèlman anvi jije sa k deyò a, se pawòl yo dèfwa ki distenge. Men se pa rit yo, se toujou menm rit yo. Gen mizik levanjil ki hot, lè w ap tande yo, yo hardcore. Nan beat yo, yo hardcore. Gen kretyen ki se rapè. Se kretyen yo ye, se Dye y ap sèvi. Anpil nan nou, nou pa fòme. Lè nou pa fòme, nou pa pale nenpòt kote.